Alo, alo, bonjou, bon lendi maten, bonjou. Mwen byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn, nan yon lòt jou pou te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Jodi a m vini avèk yon lòt diskisyon, yon lòt sijè ki vrèman afekte anpil Ayisyen, ki vrèman afekte kilti ayisyen an. So kouwè mwen di, toujou rete nan tout fen videyo a, paske nan fen videyo a mwen esplike nou kijan nou ka mete bagay sa yo nan aplikasyon. Kijan nou ka fè yo pou tèt pa nou, pou fanmi nou, pou lakay nou, pou timoun yo. So nan fen videyo a m esplike sa. So rete gade tout videyo a. Videyo a pa long, m ap eseye pou m fè l pou l pa plis ke 15 minit pou nou te ka pa pran anpil tan. Anvan mwen kontinye, m toujou mande nou, kisa nou te fè semèn pase pou nou pran swen mantal nou? Kisa nou te fè? Kisa nou te fè semèn pase pou nou pran swen mantal nou? Mwen menm, sa mwen te fè semèn pase, se sa mwen te moutre nan videyo m nan semèn pase. Mwen fè tout semèn nan m ap esprime emosyon m, m ap santi emosyon m, m ap idantifye emosyon m, mwen chita nan santiman m, nan emosyon m. Paske mwen rekonèt ke emosyon m valid, mwen rekonèt ke tout sa m fè nan lavi m, m gon pati, emosyon m fè yon gwo pati ladan l. Epi mwen pa vle fè kèlke bagay san mwen pa konnen pou ki rezon m ap fè yo, men emosyon m just ap gide m. E tankou mwen pa vini nan kontwòl de sa mwen ap fè. Se ou menm, kisa ou te fè nan semèn pase pou te ka pran swen mantal ou? Si w bezwen konnen plis ke emosyon an mwen te pale semèn pase, al tcheke videyo m te lage semèn pase a pou te ka konprann plis. M lage li an anglè e avèk an kreyòl. So, n ap kontinye. Jodi a, sijè sa m pral pale jodi a, ke mwen wè ki ap fè, ki ap fè on gwo soufrans, ke mwen wè anpil fanmi m yo, anpil moun nan kilti m yo ki ap mouri ladan l, se kijan nou ka mande èd. Epi ki kote nou aprann ke si nou mande sipò, si nou mande èd, se feblès. Ki kote nou aprann ke nou dwe viv lavi sa pou kò nou, ap fè tout sa nou bezwen pou kò nou. Sa k fè sa nan kilti a? Sa k fè nan kilti ayisyen an nou pa ka mande len lòt èd? Epi sa k funny, anpil bagay ke nou bezwen fè, pa gen okenn bagay ke nou bezwen fè ki kankou ki gwo anba syèl ble sa ke nou pa bezwen èd moun. Nan kilti ayisyen an, mwen konnen li vrèman difisil pou nou mande èd avèk on lòt moun. Paske nou wè mande èd se feblès. Nou wè mande èd avèk on lòt sipò, mande sipò avèk on lòt moun se feblès. Epi gen de lè tou nou aprann li, paske nou reyalize gen de lè si nou mande èd, moun nan ka jije nou, epi nou se on kilti ki vrèman pè jije. Nou vrèman pè pou nou depann sou moun. Nou se yon kilti ki vrèman pè si on moun jije nou, si on moun gade nou mal. Nou se yon kilti ki vrèman renmen pou nou endepandan. Nou vrèman renmen fè bagay pou kò nou. Epi nou pran mande sipò, mande èd, sa fè nou pa endepandan. Nou pran mande sipò, mande èd, sa fè nou vrèman fèb. Epi se opposite la. Mande èd, mande sipò actually fè nou vrèman endepandan. Paske si w ap panse, mande èd, mande sipò se yon teknik, se yon bagay pou nou pratike nan lakay nou, epi se yon bagay pou nou aprann. Se pa yon bagay otomatikman ki la. Paske imajine, si pou mande yon moun èd, se pou konnen ki sa w bezwen. Sa se yon gwo bagay. Si pou mande yon moun èd, se pou konnen ki moun ou ka mande èd la. Sa se yon gwo bagay. Si pou mande yon moun èd, se pou gen konfyans ke moun nan ka ede w. Sa se yon gwo bagay. Si pou mande yon moun èd, se pou konnen, si pou mande moun nan èd, se pou m konnen, pou m te ka antan predik. kijan moun nan ka reponn mwen, epi pou m satisfè ak jan moun nan reponn mwen. Paske si m mande yon moun èd, gen diferan jan moun nan ka reponn mwen. Sa se yon gwo bagay lakay nou. Epi anpil fwa nou panse, pa mande moun nan èd la sa fè nou pi fò. Epi sa e pa laverite. Lè w pa mande yon moun sipò, lè w pa mande yon moun èd, lè w pa ka mande moun nan pou sipò yo, sa fè w plis fèb pase lè w te mande l la. Sa fè w plis pa endepandan pase ou mande l la. Rete avè m, m ap esplike nou kijan sa fèt. Imajine gen yon timoun ki pèdi nan yon makèt. Imajine yon timoun pèdi manman l. Li t ap mache avèk manman l epi l pèdi manman l. Tèlman timoun nan pa ka mande èd, timoun nan kòmanse kriye. Nan mitan makèt la, timoun nan kòmanse ap kriye, l ap kriye, l ap kriye. Epi lè yon moun ap mande ki pwoblèm, sa k pase, sa k fè w ap kriye, li kontinye ap kriye, li ap mouri, l ap soufri, paske l pa ka ouvri bouch li pou l te ka mande èd. Imajine mari w ap kondwi, li pèdi pou yon bon 3 zèdtan. Li ap fè sèko, sèko, l ap pase la, l ap pase la. Ou di, o cheri, m te wè sa yo deja, wi. M wè sa yo deja. Pase li mande èd, li pèdi pou 3, 4, 5 è. Imajine on madanm, li leve depi maten, li santi kou l ap fè l mal, li santi kò l ap fè mal, men li pa ka mande mari l èd pou mari l te ka ede l avèk travay li gen lakay li. Si l gen pou l leve pou l al mennen timoun yo lekòl, li pa ka mande mari a, li pa ka mande mari a, èske w ka al mennen timoun yo pou mwen paske mwen pa santi m byen? Oubyen li pa ka mande mari a, èske w ka kwit manje a pou mwen pou jodi a, paske mwen pa ka santi mwen byen. Imajine ke ou nan yon pozisyon konsa ke ou pa ka mande mari w sipò, epi moun sa l oblije mouri avèk soufrans lan, paske li pa ka mande èd. Mwen poze w kesyon sa, èske sa pi fèb oubyen sa pi fò? Èske si mari w pèdi pou 3 zèdtan, 4 èdtan, 5 èdtan, men li pa ka stop machin nan pou l mande yon moun èd, e ki direksyon pou ban m? Èske sa pi fò oubyen sa pi fèb? Èske sa pi endepandan? Si yon timoun nan ki pèdi nan makèt la, li pa ka mande moun nan èd, èske sa pi fò oubyen sa pi fèb? So mande èd, mande sipò, se yon bagay nou dwe aprann. Epi mwen konprann, paske m fèt nan kilti a tou. Mwen konprann gen de lè nou jije len lòt, lè wè nou len lòt ap mande èd. M konn tande ak zòrèy mwen, moun ap di yo sa entèl, bon e sa entèl pa t ka fè la, se pou l te mande sipò a, kisa entèl pa t ka fè a. Gen de lè nou pè jijman an, gen de lè nou pè jan moun nan ka wè nou. Epi nan lavi a, nan sou latè, Bondye pa fè nou pou kò nou. Pou moun ki kretyen, ki konn Bib la, lè nou ap pale nan Bib la, Adan, Bondye te kreye Adan pou kò l nan yon paradi ki kote li gen tout sa l bezwen. Ok? Bondye kreye, imajine Adan te nan yon paradi, li manje sa l vle, li alèz, epi li oblije mande Bondye pou yon lòt moun pou sipò, paske li pa t ka viv pou kò l. Menm Jezi ki fèt sou tè a, lè Jezi fèt sou tè a, li chache konbyen moun pou l te ka gen sipò. M konnen moun ki konn Bib la, yo nou ka di, men yo pa wè, e sa k fè, e sa k fè te gen yon moun ki te vin trayi l, e sa k fè yo te trayi l. Li te chache 12 disip, men yonn ladan yo te trayi l. Wè, nou ka panse konsa. Men imajine, li te chache 12 disip, on sèl grenn ladan yo ki trayi l. Sa vle di gen 11 ladan yo ki te sipòte l. Epi anvan grenn sa te trayi l, li te gen anpil sipò. Se pa, e pa letid m ap fè, m p ap fè, m p ap fè etid, so m p ap chita ap pale de Bib la, men mwen vle moutre nou ke pa gen okenn moun sou tè sa ki pa bezwen sipò, ki pa bezwen èd, ki pa bezwen on sipò avèk moun. Epi mwen konnen gen de lè nan kilti ayisyen an, nou pa vrèman konfòtab pou nou mande èd. M konn santi, mwen sonje lè mwen te vin aprann pou mwen mande èd, se lè m te prèske mouri. Epi lè sa mwen te prale nan inivèsite, m sonje, oh my God, jou sa, nan moman sa lè m prale nan inivèsite. M te gen yon ti machin. Ti machin sa, mezanmi, ti machin sa ban m pwoblèm toutan. Toutan ti machin sa ban m pwoblèm. Si ti machin sa, si e pa kawotchou l ki pete, si e pa stadè l ki pa bagay, li pa vle kòmanse. Machin sa, mezanmi, li ban m pwoblèm, pwoblèm. Epi m ap kontinye, m ap soufri pou m ale lekòl chak lè m pral lekòl, m pral travay, m ap soufri, m ap stop. Gen de lè m rive nan lekòl la, gen de lè m rive nan klas yo byen an reta, gen de lè m pa ka ale nan klas yo. M chonje gen yon klas, mezanmi, m pèdi yon pakèt tan. M ap soufri, m ap soufri. Pou jis on lè pwofesè m rele m. Pwofesè m rele m nan ofis, li di, Christa, w pèdi anpil tan. Sa k pase? M sonje m pa ka menm esplike. M ap kriye nan moman an paske tèlman, ou konprann, an premyèman, mwen rayi dèske pwofesè a rele m nan chanm ni pou l mande m sa k pase. Mwen rayi sa, m pa konfòtab pou m esplike ki pwoblèm m ap pase paske kouwè nou, esprime, aprann esprime tèt mwen, se pa yon bagay mwen te aprann lè sa. Epi pou jis lè mwen te kòmanse pete pou m di l ki pwoblèm mwen, epi lè m fin mande, lè m fin di pwoblèm mwen, pwofesè a di, kijan m ka ede w? Lè pwofesè a mande m kijan l ka ede m, mwen pa ka menm konnen kijan li ka ede m. M pa konnen vrèman kijan pwofesè sa ka ede m, m pa konnen. M pa ka esplike kijan l ka ede m. So, e lè mwen chita m panse, apre sa m tounen, mwen di pwofesè a, kijan w ka ede m, gen de lè m ap pèdi kou a. Gen de lè m ap pèdi klas, gen de lè m ap vini an reta. So m sonje kounya, pwofesè a vin chèche on moun ki toujou vini alè nan klas la pou yo te ka rikòde klas la pou mwen. Pou sa mwen pèdi a pou yo te ka voye l. Pou yo te ka wè, pwofesè a vin ede m paske mwen konn kijan pou mwen mande èd. So mande èd se pa yon bagay ke ki fè nou fèb. Mande èd se yon bagay ki fè nou vrèman fò. Mande èd se yon bagay ki vrèman nòmal. Mande èd se yon bagay ki fè nou vrèman endepandan. Paske lè w konnen kijan pou mande èd, se paske ou gen anpil diferan zouti ki pati lè w ap mande èd. So, nan mande èd, gen diferan bagay, gen diferan jan. So, se pou nou aprann kijan nou ka mande èd la. Paske wè nan mande èd, se an premyèman fò w konnen kisa w bezwen èd. Ki nan, lè w nan yon diferan sitiyasyon, ki kalite èd ou bezwen vrèman. Se pou konn sa. Epi se pou konnen kiyès moun ki ka vrèman sipòte w. Ki moun vrèman ki ka sipòte w? Se pou te ka konnen. Paske gen de lè, nou ka mande yon moun ki pa vrèman ka sipòte nou, epi lè moun nan di yo pa ka sipòte nou, nan tèt nou, nou pran sa kòm yon wè, wè, e sa k fè m pa renmen mande sipò, e paske yo pa vrèman ka sipòte nou. Epi gen de lè moun ou mande a, moun sa e pa moun sa ki ka vrèman sipòte w. So, se pou konnen ki vrèman moun mwen ka sipòte. Ki ka vrèman sipòte m. Pa egzanp, si ou nan yon travay, maybe mande bòs ou èd ou, èd se pa vrèman moun sa ki ka sipòte w. Maybe moun ki ka sipòte w se moun ke w ap travay avèk. Epi se pou konnen, se pou antan predik, si m mande moun sa èd, kijan moun sa ka reponn mwen? Epi pou santi w kijan, si moun sa di non, se pou antan di anndan tèt ou, kijan sa fè w santi w. Paske si w mande yon moun èd, gen yon pakèt diferan jan moun nan ka reponn ou. Moun nan ka di w non, moun nan ka di w petèt, moun nan ka di w wi, gen yon pakèt diferan moun nan ka abòde w. So se pou antan alèz avèk jan moun nan ka reponn ou. Epi se pou rete nan reyalite a, lè w mande èd la. Fò w konnen tou, lè w wè w mande yon moun èd, se pa fasil. 90 pousan, si w wè moun nan di w non li pa kapab, se pa ou menm, se pa tankou on rejte moun nan rejte w, oubyen moun nan di w li pa kapab dèske se pwoblèm pa w. Gen de lè fasilman se pwoblèm pa moun nan. Si tankou pa egzanp ou di, o, ou ka ede m paske mwen bezwen yon rad. Bon, ban m ba w yon egzanp fasil. Tankou pa egzanp, si w bezwen èd nan yon sans ke ou pa gen ray pou al nan travay la. Ou pa gen ray pou al nan travay la, so kounye a w wè yon moun ki gen machin. Ou wè yon moun ki gen machin ki travay avè w. Epi w di l konsa, ou ka ede m pou m te ka vini nan travay la paske m pa gen machin, ou ka ede m? Epi moun nan di w non. Fasilman moun nan di w non e bagay pèsonèl pa l. Se pa vrèman rejte l ap rejte w. Maybe e paske li wè si li al chèche w, li maybe li menm tou ap an reta, oubyen li wè si li al chèche w, li ka pèdi gaz, li ka, ou konprann, se kankou bagay pèsonèl. Se pa fasilman se dèske ou menm, se pwoblèm pa w oubyen rejte. Paske gen de lè anpil fwa nan kilti nou, si w wè nou mande yon moun èd epi moun nan di nou non, nou pran l vrèman pèsonèl. Epi lè nou pran l vrèman pèsonèl, nou ap mouri, nou ap soufri, epi nou panse nou reyalize, nou aprann ke mwen pa dwe janm mande moun èd. Mwen toujou ankouraje paran, lè w wè nou ap leve timoun, zouti sa yo fò nou aprann yo, paske timoun yo ap gade nou. Si timoun yo wè manman mwen, papa mwen pa janm mande sipò, manman m, papa m pa janm mande èd, menm si wè lè y ap mouri, epi nou di sa endepandan. Gen de lè nou menm di timoun nan, poukisa w mande moun nan la? Sa k fè w mande moun nan? Ou pa t ka fè l pou kò w? W aprann timoun nan pou l pa mande èd. So kounye a lè w wè timoun nan, w aprann timoun nan pou l pa mande èd, timoun nan ap leve, ap viv lavi l, li p ap janm mande l èd. Mwen konnen, mwen pale avèk mari, madanm, ki nan menm kay la, k ap soufri, yo pa janm ka mande len lòt èd. Epi gen de lè yo di konsa, mwen jwenn anpil fwa lè w wè m ap fè terapi, epi m ap ri paske, m ap ri paske, e pa ri m ap ri sitiyasyon an, non. Men m ap ri paske m ka konte konbyen fwa m tande moun ap di m sa. Yo di konsa, ki an fè entèl pa konnen? Ki an fè entèl pa konnen ke mwen bezwen sa? Mwen bezwen tèl bagay, ki an fè entèl pa konnen? Men m toujou mande yo, ou janm mande yo, ou janm mande yo pou sipò? Si tankou ou leve, ou soti pa egzanp, ou soti nan makèt la, pa egzanp. Ou soti nan makèt la, ou se yon manman ki soti travay epi ou pase nan makèt la pou achte manje, pou achte kèlke bagay. Epi apre sa, lè w rive lakay la, ou granmase tout bagay yo pou kò w. Ou granmase, ou granmase, epi timoun yo ap gade ou menm k ap pote tout bagay yo. Yonn pa mande èd, epi fasilman kisa nou, jan nou pale, nou konn di konsa, nou pa wè m ap pote valiz yo pou kò mwen soti nan makèt la, yonn nan nou an pa mande m èske m ka bagay, nou pa janm mande sipò, epi nou otomatikman panse timoun yo oubyen mari yo dwe konnen, dwe mande nou èske yo ka sipòte nou. Bon, gen de lè yo ka menm di sa tou. Yo ka di, manman, ou bezwen èd mwen? Nou di yo nou pa bezwen l. Gen de lè nou e nan tenten nou ap pase yo tou. Men e konsa nou pale. So gen de lè timoun nan oubyen mari a oubyen moun nan kay la panse nou pa bezwen l. Epi gen de lè si moun nan mande, m ka ede nou? Nou di yo nou pa bezwen èd. Oubyen si moun nan vini pou l te ka ede nou, nou pouse l paske li p ap fè l jan nou vle a. So kounye a nou tou aprann timoun nan, oubyen nou tou aprann mari a, oubyen zanmi an, oubyen moun ke w ap viv avè a, ou tou aprann li ke mwen pa bezwen èd. Men pase pou nou ta rive, nou ta di, oh cheri m bezwen èd ou, m sot nan makèt, m gen kèlke bagay ki nan machin nan, mwen bezwen èd ou. So kounye a ou tou aprann timoun nan, ou tou aprann mari a, ou tou aprann moun nan kay la ke mwen bezwen èd. Lè w wè nou pa mande èd, sa pa bon nan lavi nou. So kijan sa ka atake mantal nou? An premyèman, nou kenbe kankou, nou kenbe rankin nan kè nou de moun. Paske nou di, wa gade, ou wè mwen soti nan makèt la, li pa menm mande m èd. Oubyen li wè m ap gade, l ap gade m pote timoun nan, wi, li pa menm mande èd. Nou kenbe rankin sa nan kè nou, nan kè nou. Epi gen de relasyon nou ap fè, relasyon an pa bon, paske jan nou kenbe rankin nan nan kè nou, jan moun nan pa janm sipòte nou. Epi gen de lè, gen de moun, yo pran, yo di, ok, m fò, m fò, m fò. Epi apre sa, nan kè yo, y ap di, wè, m ap fè tout bagay sa pou kò m. M ape travay pou kò m. M ap kondwi pou kò m. M ape clean kay la pou kò m. M kwit manje a pou kò m. M fè tout bagay sa yo pou kò m. Li pa janm mande m èd. Epi gen de lè tou fasilman, paske m konnen m fè sa anpil. Epi gen moun m konnen ki fè sa. Men nou pa pran sipò ke moun nan ap ofri a. Gen lè moun nan di, si nou bezwen, gen de lè, gen de moun, si nou ap pase nan soufrans, oubyen si gon sitiyasyon ke nou ap pase, epi moun nan di konsa, si w bezwen èd mwen, mande m wi. Entèl, sè entèl, si w bezwen èd mwen, mwen la, mande m. Nou pa janm pran opòtinite sa pou nou mande moun nan èd li. But moun nan di nou. But nan kè nou, nan tèt nou, nou di konsa, oh, dèske li di m nan, sa pa vle di li vrèman vle pou, li vrèman vle ede m. Epi m konnen tou gen de lè nou di sa, men nou pa vrèman ede, nou pa vrèman vle ede pwochen nou. M swete ke anpil moun aprann nan videyo sa. So, se la nou ap kite videyo nou. Si w te renmen konvèzasyon sa jodi a, mwen ankouraje w pou te ka peze klòch la, pou te ka subscribe avè nou, pou te ka peze le pous la, pou te ka renmen, pou te ka kòman. Si w gon konvèzasyon ke ou vle pou m defrifre, pou mwen pale nan videyo sa yo, m ankouraje w pou te ka mete kòman, pou te ka fè mwen konnen, pou m te ka pale. Paske, again, videyo sa, YouTube sa, channel sa, se pou nou. Se pa pou mwen. M pa bezwen ap pran tan m, m ap pran tan m pou m te ka ap lage videyo. Se vrèman, se pou nou. Ok? So m ankouraje nou ke nou kontinye mete kòman, nou kontinye mete sijè nou ta vle pou mwen pale. Ok? Pase on bon lendi, pase on bon semèn. N a tande ankò. Bye bye.